Bonsoir tout zanmi telespektatè Paradi. Bonsoir tout super branche emisyon Dwa e Devwa. Bonsoir Jacques Alex, kolaboratè nou. Bonsoir PDG Jean Claude Charles. Bonsoir tout entènot. Jodi an se samdi, nan lè sa a, kòm dabitid, se emisyon Dwa e Devwa ki rantre lakay nou. E se yon lòt emisyon, yon lòt samdi, an kèlke sòt, lè yo di yon lòt emisyon, yon lòt jou, petèt yon lòt sijè, men se menm ekip la ki la pou sèvi nou. Menm konsepsyon an, menm lide a, pa gen anyen ki chanje. Menm patenarya a, Kabinè Septimus e Radyo Tele Paradi. Jan m toujou di li, emisyon sa a se yon inisyativ sitwayèn, ni bò kote pa m, ni bò kote PDG Jean Claude Charles. Menm si nou ankouraje tout moun, sitou moun ki genyen antrepriz nan depatman an, moun ki genyen yon rezon yon lòt ki oblije yo bezwen yon piblisite, nou ankouraje yo pase nan direksyon televizyon an, e lè sa y ap twouve yon sèvis ki la pou sa, ki an kèlke sòt ap rezoud pwoblèm ke yo genyen an. E patikilyèman pou moun yo ki gen biznis lan, ban nou garanti imedyatman nou tcheke direksyon televizyon an e y ap fè piblisite pou nou an retou nou gon frè n ap peye e m ban nou garanti aprè n ap wè kareman ke chif dafè nou ogmante paske n ap gen plis kliyan. Donk nou la e nou pral pran premyè poz nou. Lè nou retounen, n ap retounen avèk sijè ke nou gen pou nou devlope jodi a. Soti nan zantray Lamerik, kote ki gen pi rich plantasyon diri sou latè yo pou rive sou tab kizinyè ann Ayiti, nou chèche pote ba ou pi bon diri a, diri Tchako. Depi nan simen plante grenn pou rive nan keyi, ranmase diri, travayè Riceland yo itilize teknik jaden ki pi modèn yo pou bay yon diri kalite wòdpòte koupe dwèt, diri Tchako. Chak grenn diri Tchako trete avèk anpil atansyon nan youn nan izin Riceland yo, kote chak ti detay kontwole nan konpyoutè. Sa pèmèt yo soti ak pi bon diri ke w ka jwenn kèlkeswa kote sou latè a. Diri Tchako. Tout bon jan swen diri mande, tout konesans ak teknoloji modèn yo itilize yo, se pou garanti nan chak sak diri Tchako, yo mete diri k pi bon an. Nan chak kiyè diri Tchako w ap jwenn menm kalite ak menm gou fonn nan bouch la. Nan chak asyèt e kèlkeswa resèt la, pa gen pi bon pase diri Tchako. Diri Tchako kalite wòdpòte, pi bon diri ameriken ak yon pri tout moun ka abòde. Se sa k fè diri Tchako vin number one ann Ayiti. Plis enèji, pi bon kalite pou pi bon pri, diri Tchako, se li k pi bon. De rechèf, bonswa tout moun. E jan m te di l lotrejou nan fen emisyon an, m te pran angajman pou ke m te kontinye avèk emisyon ke m te kòmanse lotrejou a, lè m t ap pale de pwosè. M te pran angajman paske gen anpil moun ki repwoche sa, lefètke a plizyè repriz m gen de sijè, de tematik ke m ap trete e ke m di m ap retounen sou yo, epi vwala ke m pran yon lòt sijè epi m pa retounen. Pa moman se pa oubli, pa moman tou se de moun ki an kèlke sòt poze de kesyon oubyen mande pou m devlope tèl sijè pou yo, epi vwala ke sijè ke nou te pwomèt ke nou t ap tounen sou li a, nou pa gentan tounen sou li. Men jodi a, e depi samdi dènye, nou te di ke sijè sa a, n ap retounen sou li e n ap rasire nou ke nou, an kèlke sòt, boukle l, nou pran l nan tout fasèt li. N ap pale de pwosè. Emisyon sa a gen yon enpòtans kapital. E pami tout rezon ki ka eksplike enpòtans emisyon sa a, n ap ensiste sou de nan yo. Premyè rezon an se pou nou envite moun yo konprann, pou nou pèmèt moun yo konprann tout sa ki genyen nan yon pwosè. Pou yo konprann ke lè yo vin nan yon kabinè davoka, se pa ke yo vini prap epi pwosè a fèt plo. Non. Gen anpil, anpil pwosedi, gen anpil ti trakasri lè ke w fin eksplike, fin ekspoze avoka a fè yo sa w genyen an, ebyen avoka a li menm gen anpil bagay ke li gen pou l fè pou l rive jwenn rezilta ke w ap chèche a. Si l ap twouve l. Donk sa se premyè rezon ki eksplike enpòtans emisyon sa a. E yon lòt rezon ki ka eksplike enpòtans emisyon an, se pou n di moun yo, gen de bagay ke w ap genyen w al tribinal, si ou pa pran yon avoka, si ou pa konstitiye yon avoka pou asire defans enterè w, defans dwa w, m ba w garanti a 99 pousan, sa w ap chèche a ou p ap twouve l. M pa vin la pou m fè piblisite pou avoka, se pa sa m vin fè la. Dayè, moun k ap swiv emisyon an, malgre m ap fè emisyon an, m pa pale de mwen nan emisyon an. M pa di anyen kòmsi ki an kèlke sòt ki gen rapò avèk le moi. M pa fè sa. M pa fè l pou mwen, m pa fè l pou pèsòn. M jisteman di nou, si gen de pwoblèm ke n ap genyen pa rapò a egzijans ke yon pwosè mande, ne serait-ce que sèlman sou kesyon pwosedi, si ou pa pran yon moun ki gen konesans nan matyè, asavwa yon avoka, a 99 pousan ou p ap reyisi, a 99 pousan ou p ap jwenn rezilta. Si m pa di 100 pousan, se mwen k pale. Men m te ka menm di a 100 pousan ou pa ka reyisi. Pa bliye ke m t ap eksplike nou, m te kòmanse eksplike nou kisa yon pwosè gen ladan. E m raple m ke m te di nou, m te prezante pou nou les parties au procès. M te pale de pati demandrès, pati defandrès. M te di ke yon moun ki gen ide entwodui yon aksyon, yon afè nan tribinal, li fè yon aksyon an jistis, apati di moman ou l estime ke gen yon dwa ki leze, li gen yon dwa ke l ap chèche, dakò? M te di ke gen 3 kondisyon ki dwe reyini pou moun sa li menm li kapab egzèse yon aksyon an jistis. Nou te di ke fò moun nan gen kalite, fò moun nan gen enterè e fò moun nan gen kapasite. M te eksplike nan emisyon k pase a tou, tip d'action, sa vle di ki jiridiksyon ke moun nan ap sezi an fonksyon de sa ke l genyen an. Nou te di ke depandamman de sa moun nan genyen, depandamman de nati kesyon an, nati pwoblèm nan, li kapab, sa l genyen an kapab egzije yon solisyon urgente, yon mezi urgente. Si sa l genyen an egzije yon mezi urgente, sa vle di se yon bagay ki pa ka tann, fò solisyon an li menm li rapid, lè sa a li ka sezi la juridiction des référés. M te di ke ase souvan, moun yo, yo, an kèlke sòt, pran plezi sezi jiridiksyon dè refere nan nenpòt ka. Se pou n konnen non, ou pa ka sezi jiridiksyon dè refere nan nenpòt ka. E jij dè refere a tou, ki se dwayen tribinal la, se pou l konnen ke lalwa detèmine nan ki ka, ki lè li menm i ka entèvni, ki lè i ka an kèlke sòt rann yon desizyon sou yon pwoblèm kèlkonk. Jij dè refere a, yonn nan bagay ki karakterize konpetans li, se lurjans. Pwoblèm ki poze a, ebyen, li merite yon solisyon urgente. E se sa k fè ke le pli souvan, pa le pli souvan, toujours est-il, desizyon, mezi ke ou mande jij dè refere a pou l pran, se yon mezi pwovizwa ke l ye. Sa pa anpeche ke moun w ap pran mezi kontre li a, li menm li ka ale nan tribinal, Li ka ale nan tribinal ki pou, an kèlke sòt, deside sur le fond de la contestation. Ki rantre nan pwofondè kesyon an. Lè moun nan rantre nan pwofondè kesyon an, enben, l ap pral detèmine antre de moun sa yo kiyès efektivman ki gen rezon oubyen ki gen tò. Sa se afè a jij prensipal la, jij ki genyen otorite an kèlke sòt pou l analize fon kesyon an. Men, jij dè refere a li menm, se aspè pwovizwa a, aspè ijan an, se li ke li menm ki trete. Se li ki trete. Fò ke moun yo konnen ki lè yo sezi la jiridiction des référés e ki kan tou jij dè refere a li menm, li fò l konnen, fò l analize konpetans li. Dayè, yo di ke kèlkeswa jij ki sezi de yon aksyon, premye sa pou fè se analize konpetans ou. Donk nou te di ke sa depan de sa moun nan genyen, pwoblèm ki poze a, moun nan ka sezi la jiridiction des référés si solisyon an, si afè ke l gen, pwoblèm ke l genyen an mande yon solisyon ijan. Konsa tou, moun nan ka, an kèlke sòt, sezi lenstans prensipal. Le juge principal, jij an kèlke sòt ka pral rantre nan pwofondè kesyon an pou yo detèmine antre de pati yo kiyès ki gen rezon, kiyès ki gen tò. Donk jij sa li menm, lalwa bay otorite pou l pran de mezi definitiv. De mezi definitiv. Li tranche definitivman sur la question. Nou te di tou ke lè w fin konnen ki tip de jiridiksyon w ap sezi devan tribinal la, faut-il bien que pati k ap sezi, pati k ap entwodui afè a, pati demandrès la, faut-il bien que i presize, i detèmine devan ki tribinal l ap prale, ki tribinal ki konpetan pou tande kesyon ke l genyen an, pwoblèm ki genyen an, afè l ap al tribinal pou li a, ki tribinal ki konpetan. Se tout yon ansanm de bagay. Wè tout sa yo, pwosè a poko menm kòmanse. Poko gen anyen ki fèt, prèske. Poko gen prèske anyen ki fèt, ou poko nan tribinal prèske. Donk avoka a sipoze ap analize tout bagay sa yo. E sa se travay avoka. Kite m di nou yon bagay, pa panse ke sa m ap di la a pa enpòtan. Paske yon pati, lè w tribinal, sitou lè se ou k ap entwodui afè a, fò w trè prekosyonez. Fò w pran anpil prekosyon paske ou ka pèdi pwosè a paske w te mal entwodui afè a. Ou gen dwa, ofon, ou gen rezon, men paske ou te mal entwodui afè a, gen yon erè ke w fè ki pa janm ka korije. E sa le pli souvan se pa afè a kliyan an non, sa se pwoblèm avoka a. Avoka a li menm i touche de yon kesyon, i bay kliyan an konsiltasyon, apre kliyan an fin ale nan silans kabinè li pral analize, li pral wè kisa l pral fè pou jwenn solisyon pou kliyan an, epi vwala, vwala ke, epi pou yon rezon oubyen yon lòt, oubyen avoka a fè yon erè, oubyen petèt ke erè sa kapab di a yon sòt de denkonpetans, sa ka rive, oubyen se yon erè an kèlke sòt, e paske tout le monde peut se tromper, sa ka rive ke avoka a twonpe, e jeneralman, an matyè de pwosedi, les erreurs se payent cash. Lè w fè yon seri de erè, sa ka rive w pa janm ka korije l ankò. Epi kounye a, kliyan sa a nan pwoblèm ou pa menm ka di ke se ou ki te fè erè a. Petèt ke w ap vire l, w ap tounen l, epoutan se yon erè ke w fè nan pwosedi la. Vwala ke moun nan li menm, lojikman li gen rezon, men li pa ka twouve rezon sa a. Donk nou di ke fò w detèmine Ki tribinal? Dakò? Konpetans tribinal lan. Paske chak sa w genyen, donk avan menm ke w sezi tribinal la, fò w gade èske se tribinal sa ki konpetan. E konpetans la li menm, li an rezon de la matyè, pa egzanp, sa ki genyen an, èske se yon bagay sivil? Si sivil, èske se yon tribinal de pè? Èske se tribinal sivil? Èske se devan tribinal de komès? Se sa yo rele konpetans an rezon de la matyè. Moun ke w genyen avè y la, se sa nou pral rele konpetans rasyonelochi pou moun ki avoka yo. Men konsekan e konpetans lan se an rezon de domisil defandè a. Sa vle di moun ke aksyon dirije kont li an, fò ke ou rele y de nan domisil e nan tribinal kote li menm li domisilye. Oubyen si se yon bagay ki gen rapò avèk yon, an nou pran egzanp, yon byen kèlkonk, yon imèb pa egzanp, ou rele y nan domisil kote imèb la ye a. Donk tout bagay sa yo, w ap analize yo, e lè sa a, afè a poko menm pote devan tribinal. M ap fè emisyon sa se jisteman pou m montre moun yo tout sa pwosè gen ladan. Paske lè moun nan di w pèdi yon pwosè, men poukisa w pèdi l? Èske se fòm nan ki pa t respekte? Èske se fon an? Paske ou ka pèdi pwosè a pou yonn oubyen pou lòt. Ok? Mentenan nou fin detèmine tout bagay sa yo, kondisyon yo reyini, ou detèmine ki tip de jiridiksyon ke w ap sezi, ou konnen devan ki tribinal w ap prale, mentenan, ou deside kounye a, tribinal la, an sipoze ke li sezi, nou pral rantre nan dewoulman pwosè a kounye a. Men avan menm ke nou di kòman ke ou sezi tribinal la, kòman ke ou mete lòt pati an li menm, ou aktive l, ou aksyone l, ou fè l konnen ke gon bagay antre ou e li ki pral devan tribinal e ke ou idantifye tribinal la, avan menm ke nou rantre nan sa, fò m di nou ke li gen de prensip ki dirije tout aksyon. Kòm lotrejou m te di nou ke nou sitou ap baze sou aksyon sivil, donk pwosedi sivil la gen de prensip ki dirije l. Toudabò, devan tribinal, e fò n konnen ke pwosedi lan se yon pwosedi de tip e akizatwa. Lè nou di pwosedi de tip akizatwa, sa vle di ke jij la la, men vedèt yo se pati yo. Donk, otreman di, se avoka yo. Paske se avoka yo ki prezante fè yo. Tribinal la la sèlman, jij la li menm sèlman, li la pou l veye ke, ebyen, tout règ pwosediral yo, yo menm yo respekte. Yo respekte. Sa ka rive tou, se tribinal la ki, an kèlke sòt, bay de presizyon sou kilè afè a pral tande. Men, an tèm de fè, se nou menm, se pati yo ki pote fè yo devan tribinal la, devan jij la. E jij la li menm, li sipoze jije an fonksyon de fè ke yo soumèt devan l lan. Jij la pa genyen pou l pran plas pati yo, paske jij la li menm li nan mitan. Jan m te di lotrejou a, les parties sont au même pied d'égalité. Jan w wè balans la a. Jij la pa gen pou l panche yon bò. Li pral jije an fonksyon de sa pati yo, yo menm yo prezante devan li. E sa k pi terib la, menm si jij la ta va rete nan katye kote ke moun yo gen difikilte a, menm si chak jou li ta va tande sa k ap pase a, bagay la vin devan li, menm si li ta va konnen yon lòt jan, li pa gen dwa jije an fonksyon de sa l konnen. Se pou l jije an fonksyon de fè ke pati yo prezante devan l. L ap jije an fonksyon de fè yo, e dezyèmman, gon prensip kote ke il y a le fait, il y a le droit. Lè n di le droit, se des textes qui en quelque sorte prévoient fè ki poze a. Ay si gen tèl pwoblèm ke moun yo genyen, men ki tèks de lwa ki an kèlke sòt e rezoud pwoblèm sa? Ki tèks de lwa ki pale de sa? Donk jij la li menm, lè pati yo vin devan l, yo etabli lè fè, yo an kèlke sòt fè eta de tèks de lwa ki previ nan matyè sa a, e antre fè e dwa a, sètadi tèks de lwa, il y a les éléments de preuve. Paske tout sa w pral di la yo, anvan menm ke jij la li menm li fè aplike lalwa, fo-t-il byen ke ou, an plis de fè ke ou rapòte yo, fò ke ou pwouve, ou vini avèk des éléments de preuve pou chak sa ou avanse. Paske chak fè ke ou avanse, ou dwe pwouve li. E se pa san rezon si ou vin nan kabinè yon avoka, e ke gen de bagay ke ou rakonte l, avoka ap mande w pou w bay des éléments, des moyens pou pwouve sa. Paske li ka bouke rive nan tribinal la, epi li rakonte tout sa w rakonte yo la, men jij la p ap menm okipe l si li pa ka pwouve sa l di yo. Donk, lòt bagay ki enpòtan nan pwosedi, jeneralman, e lòt eleman ki karakterize pwosedi sivil la, se yon pwosedi de tip kontradiktwa egalman. Lè nou di se yon pwosedi de tip kontradiktwa, sa vle di ke tout de pati yo, yo prèske zam yo egal. Lè nou di zam yo egal, pa gen kenn posiblite nan tribinal pou yon pati twonpe yon lòt. Piske ou fè yon demann, demann ke w fè a fò w ka jistifye l. Eleman de prèv ke w genyen yo pa ka sere yo. Fò w mete yo a dispozisyon lòt pati ke w dirije pwosè a kont li a. Fò l okouran de kisa w baze, de sou kisa w baze pou fè demann sa a. Sa w vin mande tribinal fè pou ou a, ebyen, ou pral bay jij la des éléments de preuve. Prèv sa yo fò ke ou mete yo a la dispozisyon lòt pati a. E lòt pati a kounye a li pral defann li. Eskize m. Lòt pati a pral defann li, li menm tou pou li defann li, fò l gen des preuves, fò l di men kòman, paske pou l defann li, li pral avanse, li pral gen yon ansanm d'arguments ke l avanse. Li pral avanse, e apòte tou des preuves contraires e des éléments contraires. Li pral rakonte yon ansanm de bagay pou pwouve le contraire, pou di le contraire. Donk si li genyen des faits ke li menm li pral ekspoze tou, pou dire le contraire, fò l vin avèk prèv pou yo. E li menm tou, li oblije soumèt tout eleman de prèv sa yo, fò ke li kominike lòt pati a li tou. De sorte ke tou de pati yo, yonn konnen sou kisa lòt baze pou fè tèl, pou di tèl bagay, pou fè tèl bagay. Si m fè yon demann, enben, eleman de prèv ke m genyen a dispozisyon m yo, fò ke m soumèt yo a lòt pati an. E lòt pati a, lè i konbat demann pa m nan, e ke li menm, i fè lòt demann, oubyen, an kèlke sòt, i konbat demann ke m fè a, defans li yo, fò ke i pwouve yo. E eleman de prèv ke l genyen, fò l soumèt mwen yo tou. Pou m analize yo, e paske lè sa a, apati de sa, nou tou de ap gen zam egal, e jij la kounye a, i pral deside an konesans de koz. Mentenan, èske gen yon posiblite pou ke yonn nan pati yo kache yon pyès ki nan men yo? Pa gen okenn posiblite. Li ka toujou anvi fè sa. Men lalwa fè obligasyon a jij la, si yon pati pa te soumèt a lòt pati a yon eleman de prèv, yon pyès, enben pyès sa a jij la p ap ka deside sou li. Ou imajine w ke gen yon pyès ki trè enpòtan e se li menm ki ka ba w pwosè a, se li menm ki ka fè w genyen, epi paske ou pa vle lòt pati an okouran de li, ou sere l. Epi kounye a o dènye jou, ou depoze l devan jij la pou jij la rann desizyon an. Ebyen, jij la ap wè ke ou pa t soumèt li a lòt pati a. Jij la ap wè sa. Gen fason pou jij la wè sa. E imedyatman jij la wè sa, jij la gen pou obligasyon pou l ekate pyès sa. E vwala ke se pyès sa ki pi enpòtan, yo ekate l, epi ou pèdi pwosè a. Oubyen si w ap chèche ou pa ka twouve l. Donk lè sa a, se pa moun ki fè sa non, sa se neglijans avoka a oubyen enkonpetans avoka a. Mentnan gen moun ki ka di konsa ke, ebyen, si tou de moun yo, len konnen zam a lòt, ebyen, se match nul. Se pa yon foutbòl, se pa yon match foutbòl. Imedyatman nan tribinal, ap gen yon pati kanmenm ki an kèlke sòt avantaje pa rapò a yon lòt. Lè m di avantaje, desizyon an ap favorize l kanmenm o detriman de yon lòt. Oubyen moun nan ki te fè aksyon an, ki te fè demann nan, yo pa agreye l, imedyatman yo pa agreye l, lòt pati a ap konsidere ke l genyen pwosè a. Oubyen ki fè demann nan, yo agreye l, lè yo agreye l, enben li l ap estime ke l genyen pwosè a. Se konsa tribinal ye. Mentnan, gen moun ki ka di, ebyen, kòman, piske tou de avoka yo okouran de ki pyès yonn chak moun dispoze, tou de avoka yo se menm dokiman yo pral itilize, kòman fè yonn pral genyen pwosè a? Se trè senp. E yonn nan yo ap genyen pwosè a paske natirèlman, lè ou gade fè yo, sa k prezante devan tribinal la, se si ke gen yonn, kèlkeswa avoka ki pran, gen yonn nan yo se li k ap genyen e lòt la ap pèdi pwosè a. Kèlkeswa avoka a. Amwenke gen yonn nan avoka yo, malgre ke tout bagay an favè l, li fè yon erè. Sa se yon lòt pè de manch. Men si pa gen erè ki fèt, ebyen moun sa a, se li k ap genyen pwosè a. An rezon de nati pwoblèm nan. Konsa tou ke yon moun ka gen yon pwosè, paske lòt avoka ki anfas la, malgre ke moun nan pa gen tò, men lòt avoka ki anfas la petèt fè yon erè. Oubyen, li pa tèlman metrize sa l ap fè a. Gen moun ki ka di, bon, èske m vle di gen avoka ki pa metrize sa y ap fè a? Nan tout domèn gen sa. Nan tout domèn gen yon moun ki dwa gen anpil medsen, men gen medsen ki pi entèlijan ke lòt. Gen anpil elèv, gen elèv ki pi entèlijan ke lòt. Gen anpil avoka, men gen avoka ki pi entèlijan ke lòt. E se sa menm ki pral montre w ke gen avoka, imedyatman ke moun nan mete tòj la, etsetera, se avoka, moun nan prete sèman, se avoka, men gen avoka, gen bon avoka, gen trè bon avoka. Gen medsen, gen bon medsen, gen trè bon medsen. Gen enjenyè, gen bon enjenyè, gen trè bon enjenyè, etsetera. Nan tout domèn, gen mason, gen trè bon mason, gen bon mason. Nan tout domèn, nan tout bagay. Donk, se sa ki ka rive ke, ki fè ke jeneralman, malgre tou de moun yo, yonn genyen tout dokiman lòt la gen nan men l, tou de pati yo dispoze yo de tout dokiman yo, ni kena pati demandrès la, ni pa pati defandrès la, ebyen malgre sa gen yonn nan yo k ap genyen pwosè a kanmenm. E silvouplè, lè yo di w ke avoka yo oblije echanje, kominike pyès yo, se lalwa ki fè egzijans sa a. Se pou pèmèt ke lajistis li menm li rann kòrèkteman. Tout kondisyon reyini pou ke lajistis ta va jis. Tout kondisyon reyini, lalwa, lejislatè yo prevwa tout bagay pou ke an kèlke sòt yon pwosè o final li sipoze, li ta sipoze yon bagay ekitab. Men, malgre tout sa m ap di la yo, sa pa anpeche ke gen de detou. Sa pa anpeche ke gen de rezon. Gen de rezon, pa moman, delwayal. Gen de bagay, pa moman, iregilye, ki rantre e ki konn koz ke moun ki merite jistis la pa jwenn jistis. E se sa menm ke nou ap goumen pou li, ki fè ke nou fè tip de emisyon sa yo pou moun yo konnen dwa yo, moun yo konnen devwa yo. Sipozon ay tribinal e ke nou genyen nenpòt sa nou genyen, nou deside ke n ay tribinal sèl, nou pa jwenn e sa n ap chèche a kòm rezilta, pa di se lajistis ki pa bon, pa di se jij yo ki pa bon. Paske jij la kote li chita, li gen dwa podyab, l ap jemi epi wè ke sa w ap di yo, petèt se vre. Men vwala ke pwosedi ke w itilize a pa pèmèt ke li ba w sa w ap chèche a. E pwosedi pou w itilize a, se pa ou k ap konnen l, se yon avoka k ap konnen l. Sa fè ke nou di nou, pran yon avoka. Ou gon dosye, ou gon pwoblèm, chèche yon avoka. Se sèl domèn ki pa, an kèlke sòt, pran chalatan. Si moun nan pa avoka, ba w garanti gen bagay li pa ka fè, li pap ka fè pou ou. Bon, gen bagay gen moun avoka li pa ka fè. Alevwa li pa avoka. E sa m ap di nou la, se vre. M pa vle kòmsi akile pèsòn, m pa vle ap di ke, m p ap pale de mwen. Men m ap di nou de bagay ki vrè. Lè yo di moun nan pa ka fè l, se pa paske moun nan kreten non. Sa ka rive ke moun nan ka apèn avoka. Gen de bagay se ofiyamezi, se sur le tas. Avec le temps, eksperyans. Yon jèn avoka sipoze an kèlke sòt pran le tan pou travay, pou etidye. Gen anpil bagay nan pwosedi fò aprann yo. Fò aprann yo. E m byen regrèt sa, paske w gen kòm enpresyon, ou gen kòm enpresyon pwosedi yo pa moman avèk le tan yo manke fèt. Gen de règ ki pa respekte. E si sa ap kontinye, n ap tiye dwa, n ap tiye lajistis. N ap tiye lajistis. Ke moun nan se avoka, ke moun nan se majistra, li sipoze pran le tan pou l fòme tèt li pou ke, ebyen, li bay jistis a moun ki merite jistis. Mentènan nou fin fè tout bagay sa yo, kòman aksyon an li menm li kòmanse? Enstans lan kòman l kòmanse? Nou imajine ke nou toujou an matyè sivil e ke genyen de pati ki gen yon moun ki gen yon pwoblèm ak yon lòt moun, e imedyatman li deside trennen moun nan tribinal. Nou imajine ke moun nan fin idantifye tribinal la ki konpetan an la matyè. Si nou an matyè sivil, li kapab tribinal de pè, li kapab tribinal sivil, tribinal de premyè enstans. Tribinal de pè yo, yo menm yo jije de dosye ki gen mwens enpòtans. M pa di ki pa enpòtan non, men ki gen mwens enpòtans. Lalwa di, se lalwa ki di men ki tip de dosye ki dwe plede devan tribinal sa yo. E, si lalwa di ke se tribinal de pè ki dwe tranche tèl tip de pwoblèm, ou pa ka ale devan lòt tribinal avè l. Se youn nan ka kote ke w pa ka di qui peut le plus peut le moins. Non. Si avoka pa metrize sa e ke lalwa idantifye, pa egzanp, an matyè pwoseswal, lè m di an matyè pwoseswal, m ap pran egzanp, yon moun ki nan yon teren, men li pa gen ak notarye, sa vle di li pa gen tit de pwopriyete. Petèt ke li ka gen yon ak dapantaj. Petèt ke li ka pa gen. Men li sou teren depi kèk tan. Tout moun konnen se li ki mèt teren an. Li sou teren a tit de mèt. Donk, li an posesyon de teren an. Vwala ke yon bo jou li leve, gon moun ki vin swa vin fouye yon pwi, oubyen vin fè yon wout, oubyen vin fè yon bagay kèlkonk sou teren an. Donk, vwala ke moun nan t ap viv sou teren an kòrèkteman, li te an posesyon san piblikman, san ke pèsonn pa janm di l anyen, depi plis ke 1 an. Epi vwala ke gon lè k rive, gon moun ki vin fè yon bagay kèlkonk sou teren an. Imedyatman moun nan fè bagay la, moun nan twouble posesyon moun nan. Se sa nan dwa yo rele yon twoub poseswa. Lalwa di ke depi gen twoub poseswa, se nan tribinal de pè pou ale. Ann imajine ke moun nan pa konnen oubyen li chwazi yon avoka ki pa konnen, yon egzanp wi, sa pa p rive souvan non, epi avoka sa ta va ale nan tribinal sivil, donk tribinal de premyè enstans. Imedyatman, jij ki sezi an, lè l gade li wè se matyè pwoseswa, an rezon de la matyè li pa konpetan, e l ap dekline konpetans li, l ap di ke li pa ka tranche kesyon sa a. Li pa kapab. Wè, tan w pèdi. Sa k fè fò w pran tan pou etidye espès la, pou w konn kisa pou w fè. Paske sa w fè la, avan menm ke jij la rann desizyon sa, anpil tan ka gentan pase. Sitou nou nan yon sistèm kote ke vire tounen gen grèv. Sa ka rive ke pwoblèm nan poze, moun nan gentan gen 1 an, 2 zan avan menm ke desizyon sa rann. Epi tribinal la di ke li pa konpetan. Li pa konpetan. Kounye a ou pral rekòmanse nan lòt tribinal paske ou pa t pran le tan nesesè pou t analize. Pou te konnen ke men ki tribinal pou entwodui afè a. Donk nou di ke imedyatman ke ou fin fè tout bagay, ou fin ou analize espès la, ou konnen ke se tèl tribinal. Se an matyè sivil ke ou ye, nou di ke li ka tribinal de pè, li ka tribinal premyè enstans, tribinal sivil. Men m di ke tribinal de pè a li menm, li pa ka tande nenpòt bagay. Se sa k fè yo rele tribinal deksepsyon. Tribinal deksepsyon vle di ke se lalwa ki di men ki tip de bagay tribinal sa ka tande. Alò ke tribinal sivil la li menm, yo di ke gen plenitid de jiridiksyon. Lè yo di gen plenitid de jiridiksyon, sa vle di ke tout sa lalwa pa retire nan konpetans la, li ka tande. Depi se pa yon bagay lalwa di se pa li k pou tande l, enben li ka tande. Alò ke tribinal de pè a li se lalwa ki pou di men sa li ka tande. M pa konn si nou wè diferans lan. Tribinal de pè, se lalwa ki di men ki sa li ka tande. Gen yon lis de bagay ke lalwa di sa a se tribinal de pè k ka tande l an matyè sivil. Tandi ke tribinal sivil, tribinal premyè enstans, tout sa lalwa pa retire nan konpetans li, li ka tande. Li ka tande l. Donk se sa k fè yo di ke tribinal sa gen plenitid de jiridiksyon. Mentenan, ou fin idantifye ki tribinal, si se tribinal de pè, ebyen w ap, pou w ta, pou w mete moun nan okouran ke gon pwosè kontre li, ebyen w ap site l. w ap siyifye sa yo rele yon sitasyon. Men fò m di nou ke jeneralman se sa yo fè, men pa sèlman konsa. Paske tribinal de pè, sa ka rive ke de moun gen yon pwoblèm epi yo deside, yo menm a yo chwazi parèt devan tribinal la. Sa yo rele konparisyon volontè. Lòt fason ankò yo ka ale se pa cédule. Men jeneralman tribinal la li sezi pa sitasyon. Lalwa di kòman pou sitasyon an fèt, nou estime ke tout bagay reyini an tèm de pwosedi, ebyen tribinal la pral sezi. Avantaj ke w gen devan tribinal de pè, pwosedi an pa long. Pwosedi an pa long, pa gen anpil moun tou. Ou sèlman gen yon jij ak yon grefye k ap syeje. E lè w ap site moun nan, nan sitasyon an, ou di ke ou bay moun nan yon jou fran pou l prezante. E le pli souvan, sitasyon yo fèt jeneralman a dat fiks. Moun nan konnen ke l ap prezante tèl jou. Tèl jou devan tribinal la. E lè li rive devan tribinal la, piske tribinal de pè se bagay ki pa gen twò gwo enpòtans, e tou pwosedi an pa long, jij de pè a pa dwe pran anpil tan. Kòm lalwa di ke chak pati gen dwa a yon remiz, sètadi lè yon pati, lè yo rele yon moun nan tribinal, ou ka mande jij la pou l ranvwaye l pou ou, lalwa pèmèt sa, men jij la pa ka voye l lwen. Li sipoze fè l rapid. Li sipoze fè l rapid, e paske lalwa li menm li presize ke tribinal de pè, ebyen, pwosè yo pa dwe dire twòp. Donk nou imajine ke tout bagay reyini, ou site moun nan, pati yo devan tribinal, se lè yo rive devan tribinal la, enben, tou de avoka yo, si gen avoka, tou de ap soumèt a lòt pati an, yo mande jij la pou yonn bay lòt prèv, pyès ke yo genyen, pou yo fè pwosè sa a. E kounye a, jij la, yo, de pati yo, chak nan yo ap analize pyès a lòt, e aprè yo pral pran konklizyon. Sa vle di yo pral pran defans, yo pral defann kliyan yo. Fò m di nou ke, kèlkeswa tribinal ke yo rele w devan l, ou ka prezante, ou ka pa prezante. Men m toujou di tout moun, lè yon isye pote yon papye ba w, yon ak ba w, se pou w resevwa l. Lè w fin resevwa l, kounye a w a konn sa pou w fè. E kisa pou w fè, se chèche yon avoka. Mentenan, si la rive ke yo site w devan tribinal, le jou fò w ale. Wè m di w sot, ou ka ale, ou ka pa ale. Men se paske m konnen gen moun ki ka pa ale. Men pa pran abitid pa ale, fò w ale pou al defann ou. Si w pa ka ale, ebyen, ou pran avoka, avoka a prale pou ou. Paske depi avoka w la, se ou ki la. Men pa pran abitid, yo ban nou papye, nou pa resevwa l. Oubyen, le jour de l'audience, kounye a, ou panse ke paske ou pa la, jijman an p ap fèt, pwosè a p ap kontinye. Enben, pwosè a ap fèt ke w la, ke w pa la. E lè w pa la, y ap rann yon desizyon, e le pli souvan desizyon ap rann kontre ou, paske se pa paske jij la vle non. Se pa kòken jij la fè. Men jij la pral deside apati de pyès a yon sèl pati. E lefèt ke gen pyès a yon sèl pati, se kòmsi tout sa pati a di a se verite, piske pa gen lòt moun ki vini pou defann. Se vre ke lalwa di jij la dwe analize demann ke pati a fè a, menm si lòt pati a pa la, li dwe analize yo avèk prèv ke lòt pati a prezante, li dwe analize yo pi wè èske sa moun nan di an verite. Men, di m sa w vle, si w pa la e ke mwen menm m ap di jij la de bagay, m ap aranje m on fason pou ke m di bagay yo on fason pou ke yo parèt verite. Paske m pa la pou m defann, lòt la pa la pou l defann li. E lè sa y ap rann on desizyon kontre ou, desizyon sa a se on desizyon pa defo. Kèlkeswa lè yon pati pa prezante devan tribinal sivil, yo rann on desizyon kontre ou, desizyon an rele yon desizyon pa defo. Èske li nòmal? Wi, li nòmal, paske yo te voye yon ak ba w, ou chwazi pa prezante. Donk, nou di ke devan tribinal de pè, se konsa sa fèt, yo site w. Nan sitasyon an, w ap jwenn non ki moun, ki moun ou gake l, w ap jwenn ki dat pou prezante tribinal la e w ap jwenn poukisa moun nan rele w. E apati de sa, w ap vin gen konesans kisa moun nan gen avè w, ou menm tou ou prepare defans w. Ou tcheke yon avoka e ke ou vin avèk eleman de prèv ke w genyen tou, pyès ke w genyen tou, pou ke le jour de l'audience, ebyen avoka a li menm lè l defann enterè w. N ap pran dezyèm poz nou, lè nou retounen, n ap pral pale de kòman sa pase devan tribinal premyè enstans. Konbyen kay ak antrepriz ki t ap plonje nan fè nwa si moun Okap pa t gen REB Construction et Quincaillerie? Nan nimewo 96 ri 11 et 12 H, nan mitan vil Okap, se la a REB Construction et Quincaillerie chita pou l desèvi tout yon rejyon. Nou vann e enstale sistèm solè. Nou vann inverter tankou Sunny Island, Sunny Boy, Power Mister Hybrid, Inverter Hybrid e G4, soti 3 pou rive 12 kilowat. Nou san limit. Nou gen batri lityòm e Power Mister 10 ak 14.3 kilowat, batri Pitès ak batri Power Mister 5 kilowat. Nou gen pano solè mono 460, 550 wat, 600 wat, bifasyal Trina, JE Solar, Canadian Solar, se nou pi rèd. Depi l monte nan lespri w, nenpòt sa l te ka ye, rele nou, si l pa deja la, n ap kòmande l nan yon bat je. REB Construction et Quincaillerie, nimewo 96, ri 11 et 12 H, Okap Ayisyen. Rele nou pou enfòmasyon ak kòmand nan 36 93 46 57, 41 11 00 40. Ekri nou nan rbquincaillerie@gmail.com. Avèk REB Construction et Quincaillerie, chaque détail compte pour bâtir l'avenir. Soti nan zantray Lamerik, kote ki gen pi rich plantasyon diri sou latè yo pou rive sou tab kizinyè ann Ayiti, nou chèche pote ba ou pi bon diri a, diri Tchako. Depi nan simen plante grenn pou rive nan keyi ranmase diri, travayè Riceland yo itilize teknik jaden ki pi modèn yo pou bay yon diri kalite wòdpòte koupe dwèt, diri Tchako. Chak grenn diri Tchako trete avèk anpil atansyon nan youn nan izin Riceland yo, kote chak ti detay kontwole nan konpyoutè. Sa pèmèt yo soti ak pi bon diri ke w ka jwenn kèlkeswa kote sou latè a. Diri Tchako. Tout bon jan swen diri mande, tout konesans ak teknoloji modèn yo itilize yo, se pou garanti nan chak sak diri Tchako, yo mete diri k pi bon an. Nan chak kiyè diri Tchako w ap jwenn menm kalite ak menm gou fonn nan bouch la. Nan chak asyèt e kèlkeswa resèt la, pa gen pi bon pase diri Tchako. Diri Tchako kalite wòdpòte, pi bon diri ameriken ak yon pri tout moun ka abòde. Se sa k fè diri Tchako vin number one ann Ayiti. Plis enèji, pi bon kalite pou pi bon pri, diri Tchako, se li k pi bon. Nou retounen, e sèt fwa si nou nan dènyè liy dwat emisyon an. Nan, avan m te pran poz la, m t ap di kòman enstans la li menm li kòmanse. Kòman pati ki enterese a entwodui aksyon an. Nou te di depandaman de ki tribinal, si se tribinal de pè, aksyon an entwodui pa sitasyon. Kounye a la, nou pral pale se tribinal de premyè enstans an matyè sivil. Jeneralman, ak ke lòt pati a transmèt, alò, pati demandrès la transmèt a pati defandrès la, ak ki pral lye de pati yo, donk sa nou rele ak ki entwodui enstans la, yo rele l yon asiyasyon. Asiyasyon an, men ni asiyasyon an, ni sitasyon an se yon istwa d'huissier. Se huissier k pote yo. Men le pli souvan an matyè sivil, nan tribinal de pè, ak la ou rele l sitasyon. Men nan tribinal sivil, ou rele l asiyasyon. Mentenan, ak sa a, se li w pral resevwa. Li gen yon bann ti diferans ke w pral wè ladan. E youn nan pi gwo diferans ki gen ladan, se ke nan sitasyon, moun nan ap prezante a jou fiks. E lè sa a, moun nan gen dwa pa pran avoka. Li gen dwa parèt, li defann koz li. Byen ke m pa konseye nou sa. Li ka parèt, li defann koz li. Men, nan tribinal premyè enstans an matyè sivil, absoliman degaje w pran avoka. Absoliman. Degaje w pran avoka paske lè sa ou pral wè. Yo pa di w pou parèt tèl jou non, yo mande w pou prezante a 8 èn franch. 8 èn franch la son jagon. Son jagon e ke se avoka yo k ap metrize sa. Se avoka yo ki metrize sa. Ou pran avoka, lè yo di w pou prezante a 8 èn franch la, se avoka ki pral di w men kòman, men kisa genyen, men kisa genyen. E se avoka ki pral, an kèlke sòt, fè sa ou dwe fè kòrèkteman. L ap mande w, l ap fè w bay asiyasyon an, l ap mande w pyès, lè l fin analize, l ap mande w pyès, kounye a li menm, li genyen yon ak pou l siyifye a pati demandrès la, ak sa pou l di ke dezòmè ou te voye papye lakay moun sa a, enben se mwen k avoka moun sa a kounye a. Papye ke w ap voye kounye a, ou pa voye nan domisil moun, nan kay moun nan ankò, w ap voye nan kabinè an moun. Nan kabinè an moun, se la w ap voye papye yo. E ak sa yo rele ak dokipe. E ladan, e l ap tou voye nan menm ak la, e ka tou fè nan menm ak la oubyen fè nan lòt ak, li di moun nan ke kòm ou entwodui yon afè kontre moun nan, ou nan pwosè kontre li, m ta renmen wè ki tout demann ke w fè yo, m ta renmen wè sou kisa w baze pou w fè demann sa yo. Se sa yo rele kominikasyon de pyès. Depi pwosè a kòmanse. Tout lè sa yo nou poko al tribinal. Kounye a, pati demandrès la li menm li gen pou efektivman bay lòt avoka, lòt pati an, pyès yo an kominikasyon. E apati de sa, yo pral echanje de konklizyon. Sètadi, deba a kòmanse fèt antre yo, de kabinè an kabinè. Chak 15 jou, gen yon ak ki siyifye chak avoka ap defann kliyan yo. Jiskaske yo rive yon lè, yo estime ke bagay la sifizamman plede antre yo nan echanj dekriti, lè sa yo pral prezante devan jij la pou pledwari. Men, pou yo fè sa, fòk yo anwole afè a. Afè a anwole e ke yo konnen ke tèl jou y ap prezante e tèl jou efektivman yo prezante, kounye a, afè a pral plede devan tribinal la. Lè afè a fin plede, jij la pral mande pou tou de pati yo depoze pyès yo. Pa bliye ke nan premyè enstans la, e pa sèlman jij la ki la ki grefye, tribinal la konpoze konsa. Li gen yon jij, li gen komisè ki jwe wòl e ministè piblik, li genyen grefye, li gen isye. Te gon lè nan yon emisyon m te ba nou wòl chak moun sa yo. Kounye a la yo fin plede, afè a fin plede, pledwari a fin fèt, tou de pati yo fin an kèlke sòt devlope mwayen ki nan konklizyon yo. Kounye a jij la di bon oke, afè a sifizaman plede, mande kounye a pati yo pou yo depoze pyès yo. Lè sa a, chak pati pral depoze pyès yo. E kounye a jij la kounye a, an fonksyon de konklizyon yo, konklizyon se demann ke chak pati yo fè, yo ekri yo, an fonksyon de pyès ke chak pati yo depoze, jij la pral rantre kounye a nan yon pwofonn refleksyon. Li pral analize yo, li pral gade fè yo, li pral gade ki tèks de lwa ki reji ka sa a, li pral gade ki pyès chak pati yo prezante pou ke yo, an kèlke sòt, defann pozisyon yo. Lè jij la fè sa, se sa yo rele jij la rantre nan delibere. Men avan ke jij la li menm li rantre nan delibere, yo sipoze soumèt dosyè a ministè piblik la. Li menm, li pral gen avi pa l, paske li la pou fè respekte lalwa. Li la pou ke li asire ke lalwa aplike. E sou chak demann ke pati yo fè, fò ke i bay pozisyon i an fonksyon de sa lalwa di. E lè i fin bay pozisyon i, l ap bay li piblikman, piske sa l konprann nan, sa li menm, jan i konprann li an fonksyon de sa lalwa di, fò ke i li li piblikman a lodyans. Kounye a yo pral remèt jij la dosye a, paske menm si komisè a li menm i bay pozisyon i, men se pa li k ap deside, se jij la k ap deside. Mentnan, jij la pral deside. Lè sa yo di jij la, li menm, li rantre nan deliberasyon, nan sal deliberasyon. Li pa oblije yon sal nan tribinal la, li ka nan tribinal la tou. Li ka fè chak fwa li vle, li vin nan tribinal la, l ale nan yon sal, epi l ap analize pyès, l ap reflechi sou pwosedi an. Sa ka rive se lakay li, men de tout fason, kèlkeswa kote li ye a, lè li nan faz sa, yo pale de faz de delibere. Jij la kounye a li pral finalman, aprè refleksyon, li pral rann yon desizyon. Yon desizyon. E imedyatman desizyon rann, pati ki genyen pwosè a pral, an kèlke sòt, ranpli fòmalite pou l siyifye epi li voye desizyon sa a lòt pati ki pèdi pwosè a. Donk, e l ap gen tou pou l siyifye desizyon an, l ap genyen pou l anrejistre desizyon an tou. Mentnan, èske tout bagay fini? Non, tout bagay poko fini. Paske sa ka rive ke moun nan, se sa yo rele doub degre de jiridiksyon, sa ka rive ke devan yon jiridiksyon ou pèdi, ou ka estime ke jij la fè erè, ou ka estime ke li fè w abi. Donk, an gwo, ou pa satisfè de desizyon an. Enben, gon posiblite pou w mande yon enstans siperyè pou yo analize desizyon an, analize fè yo ankò. Donk, lè sa, ou pral egzèse sa yo rele yon vwa de rekou. Se konsa emisyon an fini jodi an. Nou rive nan vwa de rekou, sa vle di yon moun ke yo rann yon desizyon kontre li, ki pa satisfè e li mande yon lòt tribinal pou l analize fè a pou li. Men fò m di nou anvan m ale, genyen 2 bagay vwa de rekou yo. Lè m rive nan vwa de rekou, lè m ap analize vwa de rekou yo, m a di nou kisa vwa de rekou a ye e ki seri tip de vwa de rekou ki egziste. Donk, an gwo, m vle si ke tout zanmi telespektatè yo te konprann dewoulman pwosè a. E nou rive nan yon faz kote ke gon desizyon ki rann, tribinal la deside definitivman. Tribinal sa a, li menm li deside definitivman. Èske kan li fin deside, se fini? Nou di non. Lòt pati a gen lòt pòt ki louvri. E nou, nan pwochèn emisyon an, nou pral frape lòt pòt yo ki ouvri a pati ki pèdi pwosè a. Mèsi tout moun. M te vrèman kontan. M si ke tout moun t ap tande m, tout moun t ap swiv mwen. M si ke nou kòmanse konprann e sa yo rele yon pwosè. Nou kòmanse wè se pa yon bagay ki fèt d'un coup de main. Yon pwosè se bagay ki prepare. M vle ke tout moun apresye egzijans ke pwosè mande pou ke lè nou gen yon dosye nan men yon avoka, pou ke se pa nou menm k ap bay avoka a presyon. M ka konprann ke gen avoka ki ka byen lan, men pafwa moun nan lan, se paske gen bagay ke l ap chèche, gen bagay ke l ap konprann, li poko rive konprann, li poko rive twouve. Paske avoka pa ka al nan tribinal, se lè li rive, l ap di, a m te gen tèl pyès m pa t genyen. Faut-il bien ke avoka gen tout sa l bezwen pou ke li ba w satisfaksyon. Paske avoka li menm li gen obligasyon de mwayen. Ou menm se rezilta ou bezwen. Men pou jwenn rezilta sa, fò w mete mwayen a la dispozisyon avoka a. Mèsi tout moun. Bòn sware, bon samdi, e randevou kase pou samdi pwochen. Tchaw.